Lè sa w pa tòg, ou se plòg, ou se mòg. Ou la, lè m di w mòg la, ou pral nan mòg paske ou ka bonbe dan, e visye w ye. Ou konprann, e sa k fè m di w se mòg la, ye. Tanperaman l ye, menn. Sa e nan ou l ye, li ine. Ou fèt avè l. A pa gen moun ka vin mete l pou ou. Ti w ye se orijinal. Tòg la an may e orijinal li ye. Ti tòg la fò orijinal frè. Fò konn viv. Ou konprann? Si Bouto achte yon dlo pou ou menm, lè l pa gen achte yon dlo pou li. Gen anpil tòg, yo vin la, yo vin souse epi tou y al nan lòt baz. Al di nèg la konnen ou menm ou lon sòl avè w paske ou konnen ou konnen. Ah, ti bouton keke, sa di mwa gen bon kè, bon m al vin bwè de Guinness san baz la epi tou l al nan baz pa l. Lè sa, ou pa tòg non w ap chache baz. Vrèman tòg la toujou ret nan li menm, poze, viv ak sa l genyen frè, pa janm fè gratè. Ret a moun li te kòmanse yo. W ap wè moun ba w respè frè. Gen moun ki di tòg pa bwè krèm. Kot nèg yo jwenn a bagay sa? Mwen menm m bwè l che, m bwè l mwen menm paske wè menm se yon tòg gen pafwa fò m fè madanm mwen plezi, fò m ba l pizza, fò m ap bwè krèm nan, madanm mwen bwè krèm nan anba tab la, m gentan ap bon bon anba tab la, m ap manyen kilòt, m gentan wè si m sou sa, a se yon tòg mwen ye, li gentan ap m ap bwè krèm, madanm moun yo, mwen menm lasosyete, madanm moun yo ap bwè krèm, m ap manyen peze. Pou m gentan konnen m asire m pral frape. E sa k tòg la. Tòg pa bere. Ou pa ka tòg, w ap frape ti fanm deyò w kite madanm ou. Fò w kraze madanm ou met pye sou tèt madanm ou. Pandan nèg yo ap di yo pa bwè tòg pa bwè krèm men sa m pi renmen e bwè krèm madanm mwen. E sa m pi renmen men menm. Sa vle di wè krèm madanm mwen m bwè l chak jou san filtè. Sa vle di m bay krèm, m bay krèm po, m bay krèm razak, m bay. Filozofi anpil obsèvatè sou konpòtman jèn tòg sa yo pataje. Sitou lè y ap konsidere tòg sa yo pa konn sa ki rele renmen, respè pou moun nan antouraj yo, espesyalman pou medam yo. Tòg yo gen repons sou divès apwòch sa yo. Se son kay fanm li gen. Non, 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 non. Mesye sa son direktè li menm son falè li. Pa di sa mesye. M pa gen ajans non. M ap viv. Misye gen fanm ki konn vin la devan m, li mennen yo lopital. Li bay medsen. Men an menm tou, m ka vin al di m pran sa al avè l. Men non. Pa pale mòd. Ou menm ki mawozo zanmi misye. Mwen menm m pa mawozo paske mwen menm m ka fè l. Misye ou menm depi w bezwen fanm tcheke pa pale mòd. Vin ak kòb tou wi. Vin ak kòb, vin ak kòb pou vin la, pou vin trip nan baz la. E Ou pa wè medam yo sou liy, yo renmen bwè byè, yo renmen bwè Guinness. Tande. Gade, gade, gade. Sa kolonèl di an, banm fè yon aranjman ladan l. Gade, medam yo chwazi fè sa yo vle, se pa Fady ap fè fè sa yo vle, ok? So, yo menm yo jere tèt yo. Tou senpleman, m vle yo fè bagay yo a kontwòl, paske lè w se yon fadè fò, se enstwi w ap enstwi. Non, se enstwi w ap enstwi. Pa bliye. Se pa paske yon nèg mete pantalon anba dèyè ki vle di li se yon tòg. Pou Kolonèl ak Ti Bouton, tòg la se yon mantalite. Yo menm nan baz la, yo fèt tòg. Yo menm rive travay tou mantalite yo, si n dwe kwè pawòl yo. Se pa sa k vle di pa tòg la, m di w sa deja. Pantalon m ka anba dèyè men e pou pou siwòl kò kraze w bou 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 vide vide yo file ha ch ch e moun sa yo e. Pantalon gen dwa anba bouda w epi de ponyèt ou kase. Epi w molas, ou molas. Epi Fady a mete w deyò lakay. Depi w wè Fady a mete w deyò lakay ou pa kòrèk paske m pa ka fonksyone a nenpòt moun menm. Fò w molas. Fò w be real. Fò w di, fò w ka fè soterye, fò w konprann, fò w pa konsa. Gon rezistans pou genyen. Pou tòg gon rezistans ou dwe genyen. Fò pa Elizabeth, Kawonabo pou ye. Pou tòg gon rezistans ou dwe genyen. Fò w fèm menn. Fò w djanm, menm lè w grangou, ou pa kite bese tèt ou devan moun. Fò w gon speed 200 000 alè tou wi. Tòg a jwe nan lòt. Fò w gen may! Men gwosè bibit yo, men gwosè bibit yo. Eh, gon speed ou a 200 000 alè, ou pa ka tòg non. Men wè gwo ekip tòg lan lari a, men gwosè bibit yo, men gwosè bibit yo, men ti pipich yo. Madanm yo kite yo rapid, men ti sexy bidi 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 bidi. Yo tande mesye wè lò tòg fè tout bagay yo nòmal, met vès sou met jan w ye. Ou wè men m pat gen soulye, men m gen kòb pou lè m pral nan antèman m achte yon soulye, paske m plis renmen tennis. Men pa poutan m pa gen soulye, depi w gen kòb ou gen tout bagay. I don't give a fuck but the way you feel me get the vibe man. I say fucked up man. Ou konprann, li pa n ap chache chèn nan li pa la, m sere l pou live la man. Paske si m plede mete l l ap nwa man. Ey kolonèl ou sonje w bat mwen pou chèn sa deja papa? Kolonèl bat mwen pou chèn nan papa. M al manyen chèn nan m vini. Kolonèl, si. Antretan, kontrèman ak sa anpil moun ta panse, kategori flannè sa yo konfime yo konn file fi. Toutfwa, se fanm ki souvan rive sou yo avan menm yo pale, paske yo se penp daprè deklarasyon yo. Pa koze a fanm. Men ki fanm, pa koze a fanm, ki fanm konnen, fanm bò rèks yo, fanm anba poto yo. Ou ka wè yon fanm ap mete bèl jean, li bèl, li pa gen mantalite bagay kraze li genyen wi. Ou kraze w byen rapid monchè. Sa ka rive gen fanm ki pa bay tòg la tan pou l koze avè l. Mwen menm, banm di w gwo pawòl frè. Se fanm yo plis tòg ke nou, ke gason yo kounye a, pa. Yo vin danje. Sèl sa m konnen mwen menm nan moman la jan m ap pase la m pa janm koze a ti fanm frè. Depi m pèmèt m pull up frè, m kraze lè a. Kolonèl, ou pa konn bagay lè lwa reklame w? Wi. Ayayay, men sa m renmen nan fanm yo menm. Lè lwa reklame m. Mwen menm s on tòg m ye mwen menm. Genyen m koze, genyen tou kòmsi nan moman nou kwaze a, nou fè sa nou dwe fè. A sa k genyen m koze mwen menm. Yo fin konnen s on father Dexter, father Tòg, fè ti moral. Bon m eksplike nou yon bagay tou. Lè nou kwaze yon fi nan yon sware papa kòmsi yon bagay rive antre ou menm ansanm avèk fi sa. Ou ka panse ou menm sèlman ki Roody a non. Fi a gen dwa sou sa tou. Fi a pi vit. Fi a gen dwa sou sa tou epi kounya la li anvi fè tèt li plezi. Li enjoy li ansanm avè w, sa pa vle di poutèt sa e ou k pi gwo jèn jan, e ou k pi gwo bagay la non. Non, lè l fin fè sa epi demen maten frè m li pa rekonèt ou non. Definisyon w ap fè la, e lwa reklame w pa konn anyen. Ou pa konn wè lè nenpòt 10 nèg deyò fanm, epi w tankou w egare w ap rete aktivite w pa sou sa, pa dèyè konsa l fonksyone epi lwa reklame m wi. 10 nèg pran poto wi menm ki. Se pa sèlman gason ki gen mòd de vi sa a, fanm tòg yo pa twò depaman de yo. Ant yo menm ak fanm tòg yo genyen bon jan antant. Menm nan liy nan non men, lwa reklame m. M renmen fanm ki tòg tou. Fanm kòmsi menn ki aksepte viv ak sa l genyen. Ah ki gen fanm tòg tou. Oh, bon e sa. Fanm tòg la kòman l viv? Ki konsepsyon l? Menm jan ak tòg ki, menm jan ak tòg gason an tou. Kòmsi fanm tòg la, fanm tòg la. Talè, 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 mèt di moral, hein? Kolonèl. Tankou wè medam sa yo la, wè ti pitit sa, on fanm tòg li ye. On fanm tòg li ye. Fanm tòg la. Kote l, sa ka bagay. Ni grimèl la, ni ti mawon nwa. Fanm tòg la, wè, fanm tòg la, ou gen dwa ou chita la, epi ti bout w ap fè tèt cho dèyè l, ou konprann? Tankou wè medam sa yo e tòg yo ye. Tankou lè m di yo e tòg yo ye a, e pa kòmsi e ti fanm nenpòt nèg k ap vin la, vin pètè pètè. Vin bagay kòmsi yo pral fonksyone avè w. E nan sans yo, fò w gentan nan sans yo, epi kounye a pou yo di a ok, ok m ap fonksyone avè w. Se pa sa. Ou ka vin la ou wè bèl fanm w al bay, y ap bwè wi. Gen si nèg yo sou moun tou. Yo ka vin la, yo wè ki bèl fanm, w ap vin bay, nèg yo menm y ap bwè, yo eklere tou. Dayè yo pa mande w, ou ofri yo, menm y ap bwè. Kolonèl gen dwa fè tèt cho dèyè fanm tòg la, la ti bout ap fè tèt cho. Epi nèg ki pa menm sou li an la e li fokis. Ou menm w ap ou fè nwit lan chita avè l w ap ba l bwè wi. Epi l parèt li di w, Yo, ou gen kontwòl patnè sa a? M di wi, sa k genyen patnè m wi. Li di fè m gen kontwòl li non, m al pou l al dòmi avè l wi. Epi ou menm ki t ap pede bay bwè pandan tout nwit lan ou bay ti fanm nan anyen, nèg ki pa t menm konn anyen nan lemond lan menm non, se li k Epi fò nèg. Se te okazyon pou tòg yo denonse kèk lòt flannè ki toujou ap gade yo sou aparans epi rantre nan baz yo pou pran fanm yo. Lè konsa, Tòg gason ak tòg fanm antann yo pou kale tèt nèg sa yo. Kolonèl Friz pèdi moral ak Ti Bouton ap rakonte kijan sa konn ye. Konnen tou lè w vin nan yon zòn, gon prensip ou dwe genyen. Ou pa ka vin antre nan lakou moun nenpòt jan. Men gen fanm tou, men gen fanm tou, m pral di w yon gwo pawòl tou, ou pa ka vin nan pwogram yon nèg kanpe w vin mande l. Lè kounya. Talè Ti Bouton, hein? Gen de seri de ti fanm ou wè nan zòn nan la, Epi w vin la, vin ak gwo bout machin ou, vin a sesi, vin sela, tankou se ou menm ki pi gwo blòdè, e ou k pi gwo tòg. Fanm tòg yo fò fè chofè! E ou gen tout bagay yo. Lè konsa, non men, lè konsa nou pral trip sou ou. Bouton, kisa w konnen fè mwen menm? Lè konsa m ba w may, m di, oh cheri, e mesye Daniel wi. Ou pa bezwen di l ou renmen avè m. Di l ou gen pwojè, fè l peye lekòl pou ou, fè l bay pwòp. Dayè li gen pitit, li gen madanm wi. Mwen menm, ou wè l wè m renmen avè w. Ou wè l wè m renmen avè w, li dèyè kraze w. Ou konn sa pou w fè, kale tèt li. Li gentan gen madanm li, l marye papa. Ki demele m, ou konn jere mari w wi shawty. Ou wè nèg la wè m avè w, pase l wè e de ti jèn li ye, men gwòsè vant li, men gwòsè pil tèt li, tèt venn li. Li gen transpetè bò kote l dèyè, li di l bezwen pran w. Kale tèt li, di w bezwen kou, pil bagay. Depi w kanpe ti chin al kraze w mal map vole wi depi m wè w gen bagay ou fè seksyon ap peye kay wap bay map rete pase map wè w pati. Ou konn sak bèl lan ankò, wè lè w fèt vin nan zòn nan konsa. Men sa. Men fanm tòg la papa, fanm tòg la gon fonksyònman Tande, tande. Gen nèg ki pou peye kay la pou li, li gen nèg ki pou mennen l fè ti sesi ti sè shopping, li gen nèg ki pou grate tèt li. Men mwen renmen lè yo seleksyone m pou m fè patwouy la, men m renmen patwouy la nèt. Men bagay m konn ri anpil men menm. Tankou e lè nèg la vin nan zòn nan la, vin kanpe an gran blòdè, an nèg ki gen tout bagay yo. Epi kèt, wè lè w fèt parèt konsa, w ap wè yo di, oh, men bòs la wi. Men bòs la wi, ok. Apre ou mò tande bòs tèt chat. Epi lè konsa. On lè m al Leyogàn, li mete yon bòs nan kouri. M al Leyogàn a 2 fanm. Kounya men 2 ti fanm konn bay, ti zanmi m. Kounya lè m rive m wè nèg yo ap mande m poste. M wè gon nèg ki vin ouvè kòl li di sa nap bwè la bagay m di men mistik map bwè wi misye gentan fè 4 mistik. Repase ankò mistik m ap bwè wi. Lè n sou, lè nou chak sou 5 mistik, m di medam sa k gen menm m p ap rete non. E gwo nèg m t ap fè wi mwen menm. Gen anpil fo tòg nan lari a tou. Nèg sa yo abiye, yo konpòte yo tankou tòg pou kache yo nan relasyon santimantal ak gason parèy yo. Lè vrè tòg la dekouvri sa, bagay yo konn vire an bourik tou ranni, jan tòg yo renmen di sa nan lari a. Yo di m, konn gen nèg, zepòl yo kase, y abiye an tòg pou yo kapab kache ke yo se masisi. Non, lè sa w videyo fele, ou pa ka bèl nan men, ou se videyo fele, ou se telefòn kraze, ou se aparèy kraze, ou se djed ki mal kole, ou tout bèt nèt, ou se machin kraze. Lè yon nèg konsa ap kache idantite sa, kòmsi yon masisi yo pran ou vin pase tankou se tòg, kounye a lè n kwaze avè w, lè n vin wè, lè n vin wè anba w, ou mele. Yo di men sa n fè. Ou mele monchè, ou p ap ka rete, w ap lage pye w, lage pye w. E nèg sa k rele danje sosyal la tou. Paske w te la avè nou t ap soufri, nou t ap manje ti pen ansanm, ou te bezwen rive w ale anvan nou, nou kite w ale, al rich, al rich. Al pran vètebral kraze, al rich, al rich. Al rich non, e pa machin ou pral genyen, e pa DID ou pral genyen, al rich, al rich. E pa pati ou pral pati. Se sa m ap di w. M ap voye yon konsèy ba ou. Rich toudenkou pa vle di anyen tounen jan w te ye a tande. E lopital la tande, ou pral wè l. Ou pral wè l fanmi. Sèl sa m konnen, m konnen se fanm tòg ki ka ba w tout orijinal tòg sou beton. Paske wè yo menm, yo gon fonksyonman, yo gon jan lè y ap trip avèk nèg lan. Non, lè fanm tòg ap trip avèk yon nèg, se li k pral di w si l tòg, si l masisi. Rezon li gon trip. Gen de nèg patnè, gen de nèg patnè li di fanm tòg la, lè l wè fanm nan se yon tòg li fè nèg fanm nan bat. Sa misye di a klè, e nan baz. Se baz fanm ki pou ba w kontwòl, orijinalite jèn gason nan Pòtoprens. Pa panse, lè w pa mete pantalon anba dèyè, abiye ak gwo rad, pil tatouaj se prèv ou pa yon tòg, daprè mesye yo. Paske pou yo menm, tòg la se nan mantalite w li ye. Sa ki ta vle di, menm lè ou senp nan abiye w, ou kapab tòg nan may ou. Ban m poze nou yon kesyon. Èske si yon nèg pa tòg, sa vle di pou nou nèg la pa orijinal? Non, e pa sa, e pa sa. Lè n di yon nèg tòg. Ou ka panse w pa tòg ou tòg wi menn. E mantalite w jan w konpoze tèt ou wi nan may ou. Ou toujou fè espò wi. Sa vle di moral li. E pa jan w ye a, e pa stil ou, may ou. May ou, jan w Nan stil ou gen dwa pa t kote tout moun wè w tòg. Men ou gen dwa pa gen stil tòg epi nan may ou tòg. Pa konprann? E nan may ou tòg. E pa tankou la jan bay, jan w e pa konsa. E pa sèlman jan w abiye. Wi, e pa sèlman jan w abiye. Ou gen dwa abiye yon jan ou met tisi w nòmal. Tankou Gregory wè la, gwo bout tòg wi. Gwo bout tòg. Ou gen tanperaman tòg, ou gentan gen may tòg la. E sa k fè w tòg. Gen tòg classic shit man. Lè m di w classic shit la, tankou nèg la li menm li toujou vle kanpe yon lòt jan man. Ou konprann, gen tòg la li menm l ap gade sou tòg pou l tòg man. Yeah, li mete w devan. Ou konprann, men tòg la e may ou li konn kijan w kanpe. Ou konprann, e pa lè w met mayo Gucci, met bagay ou di w tòg. Gen nèg ki konn abiye byen chè wi. M desann bò katedral m abiye pou 350 dola, yo di m fre. Yo vin di, oh pa fre wi. Pandan se tan m nan nèg la gwo mayo wi. Tòg e mantalite konn kijan w kanpe respè w. Ou konprann? Toutan m ap bat tòg yo wi. Ou wè la, m trè chè la wi. La m trè chè. Men gen de pafwa m konn, lè wè la m trè chè, gen de pafwa m konn al bò katedral li m bat nèg yo. Men kounya Bondye leve nivo a kounya ou konprann e step. Ou konprann e òdè n ap òdè kounya, òdè n ap òdè. Moman rive pou kwè li la pou n tande konsèy tòg sa yo pou tout ti jèn, sitou sila yo ki swete vin tòg oubyen ki panse ke yo se tòg. Trè souvan, paran yo konn menm pa aksepte sa. Jèn yo, ou menm, kwè nan tèt ou. Pa bliye, pa bliye, se yon tòg wi, e tòg k ap bay konsèy la. Ann ale. Kwè nan tèt ou, ret pozitif. Pa janm al fimen bòz la pou gentan gen foli pou al fimen bòz tou pou di w tòg. E pa bòz la k fè m tòg. Bon, tout moun gen chwa yo ka bwè kleren ou ret pozitif ou fè sa w vle. M pa voye w al fimen bòz, wè m ap fimen bòz pou di w al G tou. Bòz pa fè moun G. Ou konprann? Chak moun gen chwa yo, m pa voye w al fimen, ret pozitif al lekòl. Ou konprann? Yo toujou di w ret lekòl. Si w wè m k ap pale nan figi moun e paske m te ret lekòl. Ou konprann? Toujou bat koko pwotokòl kwè nan tèt ou. Ou wè m ap trip a tout baz mwen paske depi lontan n te toujou konsa frè. Jere tèt ou. Sa m ap di mwen menm, tankou m s on tòg, mwen gen anpil respè pou anpil moun. M s on nèg a prensip tou. Se bagay m ka di kòm m ka konseye jèn parèy mwen yo. Gen prensip nan tout sa w ap fè. Paske depi w ap regle yon bagay ou pa met prensip ladan l, l ap echwe. Sa vle di kenbe tèt ou epi rete, rete moun ou ye a. Kenbe mantalite w orijinal. Aprann viv avèk sa w genyen. Pa koute foli mennen w ale. Kòmsi poutèt ou wè pèdi moral gen 3 machin, 4 machin, mwen menm pou m al fè move bagay pou m gen machin tou. Pa fè sa. M gon mesaj pou tòg yo. Lavi pa fè kado. Pwofite tout opòtinite nou jwenn yo. Tòg. Alèz. Tòg, Menm jan ak Kolonèl. Tòg, yeah, m tòg an menm tan m Dexter. Men an menm tan ti jèn mwen yo, jere fiti nou. M pa di nou pa djòb, jere may nou, men an menm tan, ou mèt panse a demen, paske demen konte anpil. Tòg Dexter. M gon mesaj a la nasyon la, paske m son fadè, m son fadè, paske m ap fè bagay nan mond lan lontan. E m reprezante fadè Dexter yo, fadè Tòg yo, Fadè medam yo, fadè, e konsa la n ap tann. Fadè Dexter, fadè bitch. Tout sa yo, chak moun ki wè m chwazi ban m yon non sou non fonksyonman m, souvan fonksyonman m. Konsèy m ap pote pou nasyon an, m se yon mesaj a la nasyon m ap lage la. Tout moun nèt an jeneral, gason kou fi. Lavi ofri li pa fè w kado. Toujou gen lanbisyon pozitivman. Paske lavi a se de sans li, negatif e pozitif. Lanbisyon an fò l pozitif. Ok? Tout moun fè betiz. Men fè l pou l pa deranje sosyete a. Medam yo, pran tèt nou, m renmen nou anpil. San nou, pa gen le mond. San fanm, pa gen mond. So, m renmen medam yo anpil. M renmen fanm ayisyèn anpil. Medam, pran tèt nou, pran tèt nou, pran tèt nou a lenfini. Epi, pou nou sove nasyon an. Paske se nou k ap kraze mond lan. Se pa lòt. Se fanm k ap kraze mond lan. Ok.